Poukisa Mbappé pa janm vle gen mennaj malgre anpil fanm ap koze avè l? La nou gen Cristiano Ronaldo avèk boubout li e la nou gen Messi avèk boubout li. Men nimewo 9 Real Madrid la derefize pran yon fanm met nan lavi l. Kisa ki pouse atakan ki pi rapid nan mond lan pou l trible medam yo avèk menm vitès li trible advèsè yo? Ebyen, Mbappé tèlman s on nèg ki mete foutbòl li an premye, li pran l oserye, li pa kite ankenn fanm ap fè l pa ka dòmi inè di maten, minwi pou l ap fè jalouzi, misye rete li menm sèl avèk li menm. Ebyen, sa pa gen lontan ke jounal fransè yo fè konnen ke paparazzi fè foto misye nan yon plaj sou yon yatch ansanm avèk yon modèl, yon modèl trans. Yo jwenn misye ap pran plezi l, jwi lavi l avèk modèl trans sa ki rele Inès Raoul. Inès Raoul se yon modèl oubyen yon mannken ke an 2017 te rive popilè, paske li se te premye modèl trans ki te parèt sou paj kouvèti Playboy. Daprè enfòmasyon ke jounal fransè sòti, yo fè konnen ke moun sa yo renmen depi kèk mwa. Men Mbappé toujou vle kache sa, li pa janm ouvè bouch li reponn kesyon sou sa, li fè konnen se foutbòl li l konnen, afè damou an pa pou li.